Gwo tansyon sou tout tèritwa nasyonal Dominikana. Se pa sèlman frontera dominiko-ayitiano a, men se prèske tout nasyon dominikèn nan ki divize koz prezidan dominiken an Luis Rodolfo Abinader. Bòn nouvèl pou Ayisyen, move nouvèl pou Dominiken, dosye kanal Rivyè Masak ak rasis kay prezidan dominiken an divize Dominiken yo tout bon. Pati politik ak sektè divize, dezas nan migrasyon, pwoblèm enstitisyonèl, lavi chè, chomaj, tout mete pye sou do Abinader. Majistra Los Alcarrizos la pale, li mete tout sekrè deyò, li bay pouki li demisyone nan pati politik la, PRM, Partido Revolucionario Moderno, oubyen Pati Revolisyon Modèn nan, prèske kraze nèt. Yo konplètman divize. Imedyatman Abinader anonse li pral ouvri fwontyè ak Ayiti, Ayisyen yo deside moute yon mi nan bò pa yo a. Yo te debake avèk machin pou al monte mi nan bò pa yo a. Byenke Polifront te evite ke sa fèt, men sa pa anpeche ke Ayisyen yo menm yo pran lòt desizyon pou yo kontinye fèmen fwontyè a. Sa fè ke fwontyè a pa ouvri. Yo deside monte yon mi tout bon pou fèmen fwontyè a, epi pou koupe relasyon komèsyal ak Santo Domingo. Ayiti ap chèche yon lòt peyi pou fè bizniz. W ap sezi wè. Pastè Gregory Toussaint nou konnen ki t ap fè yon mach sou tèritwa nasyonal Dominikana kote Abinader pa t aksepte l. Ebyen pandan moman dosye kanal la anpil moun panse pastè Gregory pa t ap pale koz li gen legliz nan República Dominicana, li gen plizyè legliz. Ebyen pastè a te antre nan peyi Dayiti, lè l t ap antre nan peyi a, bagay yo pa t fasil pou li, pastè a manke mouri nan avyon, selon yon imaj nou kapab wè k ap sikile atravè tout rezo sosyo yo, kote pòt avyon an te ouvri, pilòt la te lage volan an, li t ap eseye fèmen pòt avyon an. Bòn nouvèl pou Ayiti, move nouvèl pou la República Dominicana. Nouvèl k ap sikile nan tout medya dominiken ki bay kè sote ak antreprenè yo, komèsan yo. Desizyon otorite ayisyen yo an repons ak Abinader, prezidan dominiken an ki te fèmen pòt fwontyè sou Ayiti. Ebyen selon minis ayisyen an, Ayiti an konsiltasyon ak lòt peyi, lòt patnè komèsyal pou yo negosye kesyon de Santo Domingo a, yo pran desizyon pou mete sa atè. Byenke anpil machandiz, chou, tayota, yon pakèt machandiz nou wè k ap gate ze sou frontera dominiko ayitiano a, men sa pa anpeche ke Ayiti li menm yo deside pran yon nouvo patnè komèsyal, antre an konsiltasyon avèk nouvo patnè komèsyal pou yo menm yo kapab kontinye negosye biznis yo nòmalman. Yo vle mete la República Dominicana sou lis nwa, paske la República Dominicana se toujou sa yo rele rejè, sa k pa bon yo toujou al vann avèk Ayisyen. Sepandan, pwodui sa yo pa menm valide, yo pa kapab ale nan lòt peyi e yo pa ka rete, y ap gate. Byenke nou pa konnen si sa kapab kenbe vrèman, men menm Abinader te fè konnen República Dominicana ap chèche lòt peyi pou negosye. E Ayiti tou, y ap chèche lòt peyi pou negosye. Se pa pou san rezon. Nan jounen dimanch 8 oktòb 2023 a, Ayisyen nan Wanament te debake ak yon kamyon blòk siman eksetera pou moute mi sou fwontyè a. Koz yo pa bezwen Dominiken pase yo nan farin ankò. Ayisyen sila yo di yo bouke. Se yon foul moun ki te debake sou fwontyè a. Se Polifront yo, se polis ayisyen yo sou fwontyè a ki te sou plas ki anpeche sa fèt. Nouvèl sa a panike Dominiken yo plis ke lè Ayisyen te aprann Abinader fèmen fwontyè ak yo san avize yo. Kote ant volonte ak rapatriye, gen plis pase 60 000 Ayisyen ki ale Ayiti sèlman nan 2 semèn. Ayiti ap chache lòt patnè komèsyal oubyen nouvo patnè komèsyal tou apre fwontyè a te fèmen an. Tout fwontyè República Dominicana ak Ayiti fèmen depi 15 septanm ki pase a la. Menm jan ak República Dominicana, Ayiti ap etidye chèche lòt patnè komèsyal pou pa depann de vwazen li a ankò apre yo fin fèmen total fwontyè yo nan men gouvènman dominiken an pou 22 jou. Mezi yo te adopte nan konstriksyon yon kanal sou rivyè Masak la nan tèritwa ayisyen an ke yo ta gade ki ta yon kanal de risk oubyen de riesgo pou la República Dominicana. Ministè kominikasyon Ayiti pibliye yon deklarasyon sou sit wèb li kote li dekri yon rankont minis endistri ak komès la, Ricardin Saint Jean, te fè ak sektè prive a, sitou enpòtatè ak manifakti ki pwodui ann Ayiti nan lide pou jwenn pi bon fòmil la pou satisfè bezwen imedya popilasyon ayisyen an devan kriz ki te jenere apre fèmen fwontyè a. Fòk mwen di nou ke se pa yon bagay ki vrèman fasil ditou paske Ayisyen pa renmen kenbe mo yo, yo pa kenbe l. Se sa k pase lè yo te ekri di Beladè gen yon gang, nèg sa yo menm ankò yo di yo pa t konn bagay konsa. Sa vle di Ayisyen pa konn di yon bagay pou l kenbe. Talè yo ka di se pa vre. Nòt la fè konnen avèk nouvo rankont sa a chèf ministè komès ak endistri, MC, gen entansyon dyalòg ak moun ki sitou konsène sou volonte klè gouvènman an pou travay pou oubyen sou yon bò divèsifye patnè komèsyal nou yo ak nan lòt men reflechi nou bezwen ki nesesè pou ogmante kapasite pwodiktif endistri lokal yo. La a, li pale de pwodiksyon lokal ke Ayisyen renmen pale anpil de sa. Òganizasyon, e se vre politisyen ayisyen renmen pale de sa yo rele pwodiksyon lokal, men yo pa janm di men kisa y ap fè pou mete sa an plas. Òganizasyon an detay ke nan bay detay tou nan reyinyon 1 èdtan edmi ki te fèt nan jounen jedi a, kote m te pale nou de sa, m pa bezwen twò rete sou tèm sa yo ansanm avèk nou, m kwè ke nou deja konnen deja kòman sa ye. N ap kontinye ansanm avè w, move nouvèl pou pati politik Luis Rodolfo Abinader soti anndan li a. Yon rasis ki pa vle wè menm pwòp tèt li. Mwen pa bezwen di pou etranje, menm pèp dominiken an pa epanye. Rezon an se paske misye se yon libanè ki vini pase yon libanè ki vini pase pou dominiken, paske se sou teritwa nasyonal Dominicana li fèt. Men paran misye yo se moun ki soti nan peyi Lasiri ak Liban, selon sa istwa rakonte. Ebyen pati politik la divize pou n pa di pati a kraze konplètman. Anpil moun abandone pati a pou al jwenn lòt fòs oubyen lòt pati politik tankou FP ki se Fuerza del Pueblo, Fòs Pèp la nan lang kreyòl. Gen yon moun ki te fè yon kòmantè ki di Fuerza del Pueblo pa vle di fòs pèp la. Moun nan pa di kijan pou m di l, m ta byen renmen moun nan di jan pou m di l pou m ka pa di sa ankò si l pa bon paske nou konnen mwen pa pale kreyòl, mwen gen bagay ke m pa fin konnen nan lang kreyòl. E se vre m pale kreyòl, grann mwen gen fanmi ayisyen, men mwen menm mwen pa ayisyen. Gen bagay ke m pa sezi trè byen, men mwen pratike lang mwen. Leonel Fernandez ak kèk lòt pati politik kote yo jwenn ankadreman, kote yo ba yo valè. Aprè anpil alye ki abandone ak gwoup antreprenè, komèsan e sendikalis, mwen te soti, mwen te sot di nou, sa se li k ap pale, mwen te sot di nou, alò m te sot di nou sa nan yon emisyon ki te pase deja yè, ki al jire anba banyè pati, si w poko, ou poko wè li, al gade emisyon m te lage yè swa, yè dimanch lan, epi w ap kapab tande plis, w ap konn plis ladan l. Ki al jire anba banyè pati politik Leonel Fernandez la, jan m sot di nou, se Fuerza del Pueblo, Ebyen, majistra Los Alcarrizos la, ki se Christian Encarnacion ki t ap soufri e pase move moman ak imilyasyon anba men Abinader ak tout move tretman kote yo pa konn enpòtans li nan pati politik la selon li menm. Li te deside bay demisyon l jan mwen te di nou an, ebyen koulye a majistra Christian Encarnacion pale, li bay tout verite, li devwale tout sekrè pati politik la ak Abinader koz li rann demisyon li. Pa bliye, anpil moun ap di èske se vre ayisyen ke l ye, men misye se yon moun ki genyen po nwa, nou pa konnen èske l se ayisyen. E n ap mande w pou pwofite pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a, pandan n ap di w ou pa gen pwoblèm ou kapab itilize videyo emisyon nou yo sou nenpòt lòt platfòm ke w vle, men toujou di avèk fanatik ou yo pou y al rejwenn nou sou platfòm nou an ki se YouTube. Nou pa gen ni TikTok, nou pa genyen ni Facebook, ni Telegram, nou pa gen pyès lòt rezo apre nou sèlman Twitter, nou gen yon kont Twitter nou konn poste enfòmasyon sou li, men nou pa mete videyo. Nou gen Twitter. Ou kapab al abòne avèk paj Twitter nou an ki se toujou DGM Migration Info Créole. Toujou di avèk fanatik ou yo pou yo rejwenn nou sou menm paj nou an ki se YouTube nou an ki se toujou DGM Migration Enfo Kreyòl. Epi abòne avèk platfòm nan silvouplè, se pa lajan. Si m ta mande nou lajan, m konnen nou renmen travay m ap fè a, n ap bon mwen lajan. Men se pa lajan ke m bezwen, m ap mande nou sèlman pou n abòne avèk platfòm nan, envite lòt zanmi rejwenn nou, abòne avè l, pataje videyo emisyon an tout kote pou plis moun kapab rejwenn nou. Pa bliye nou fyab, n ap ofri w sèvis ki fyab, nou angaje tèt nou pou sa, pou w pa pran tonbe nan tchòbòl jan ameriken konn di l. Sa se travay pa nou ke nou pran pou sa, men fò w sipòte nou tou. Sipòte nou pou nou avanse. Si w vle sipòte nou ekonomikman tou, ale nan YouTube kote w wè k make, ki gen sin ki make gracias la oubyen tankou ti kè a, klike sou li, oubyen kote ki di unirse a. Epi w ap wè kijan si w ta vle sipòte nou, ou kapab sipòte nou pou n avanse plis avèk travay la. Si w se yon kanè bank ou gen, si ou ta vle ede nou tou, ou pa gen yon kanè bank pou fè l, nou ka ba w yon nimewo kont bank. Wa sèlman di nou sa nan kòmantè a, paske nou bezwen chanje, gen moun ki di nou pale ba, men nou bezwen e prepare estidyo a pi byen pou nou kapab kontinye travay pou enfòme w. Christian Encarnacion, majistra Los Alcarrizos la, te prezante demisyon li nan Pati Revolisyonè Modèn nan e mèkredi ki sot pase a. Li di ke òganizasyon sa a pa t apresye travay mwen, efò, lwayote, devouman ak lanmou. Nou pral sezi tande. Jodi a avèk onè, ak fyète, ak diyite, mwen kenbe memwa istorik, mwen kenbe memwa istorik José Francisco Peña Gómez. Epi mwen renonse paske mwen pa fèt pou m andire abi ak move tretman, mwen pa fèt pou m fè okenn moun wont. Tè sa a, tande byen, m ap retn, sa se majistra Santiago a ki divize nan pati politik Luis Abinader la. Oke, li soti nan pati a koz Abinader te imilye l poutèt koulè po li nwa, e yo te fè l wont pandan moman bay enstalasyon oubyen inogirasyon teleferiko a. Tande byen, men kisa l di. Sa se yon gason wi. Jodi a avèk onè, ak fyète, ak diyite, mwen kenbe memwa istorik José Francisco Peña Gómez, epi mwen renonse paske mwen pa fèt pou m andire abi ak move tretman. Mwen pa fèt pou fè okenn moun wont tè sa a. Oke, sa se sa l fè konnen. Epi yo te ba li vrèman yon gwo aplodisman. E José Francisco Peña Gómez, m kwè nou konn ki moun ki l ye, nou wè gen anpil Ayisyen ki siyen Peña, e se yon Ayisyen li ye tou, e se li ki te bay, ki te mèt pa, ki te kreye pati politik sa. Majistra a endike ke nan 3 ane nan administrasyon li a pandan majistra, li te resevwa tout kalite presyon pou pa kontinye ak yon kontra ak yon konpayi. La a yo pale de dwòg, men pi gwo mafya nan República Dominicana se pwoblèm fatra, pwoblèm konpayi ki pa fè sa yo gen pou yo fè a, e li vle. Tande, ki vle pou peye yo lajan e ki pa vo lajan san yo pa travay pou sa. Sa se sa majistra a fè konnen. Epi li asire ke men li pa t tache ak lajan pèp la. Oke? Li te revele ke nan kòmansman administrasyon li a, nan dat 7 jiyè 2020 an, lè l te fèk pran pouvwa a, li te mennen ansyen majistra minisipalite a, Junior Santos, devan jistis akoz swadizan iregilarite ke li te jwenn, men ke jiska dat, ka a se sispann pa anwo a, echèl Palè Nasyonal. Se Palè Nasyonal, tande. Pandan nou tande Abinader ap goumen, y ap di yo pa vle kòripsyon, sepandan, majistra Los Alcaliso a, Encarnacion, misye Christian Encarnacion, misye li menm, li te jwenn anpil dezas ki te fèt anndan meri oubyen minisipal nan moun nan Ayuntamiento Los Alcalisos la, li te trennen ansyen majistra, majistra ki te la avan nan lajistis. Ebyen, kiyès ki bloke l? Se pa lòt moun, se prezidan Abinader. Sa a se nan gwo sekrè, yo pa t vle pou pran lari ki deyò. Mwen te pèsepte, mwen te ale nan Palè Nasyonal 12 fwa, repete menm dènye fwa mwen te dire yon èdtan edmi ak prezidan an. Tande byen wi. Li di l te ale. Li di l mwen te pèsekite anpil. Mwen te ale nan Palè Nasyonal 12 fwa, repete, menm dènye fwa a menm, m te dire yon inèdtan edmi ak prezidan an. Se sa l di. Oke, li akize prezidan PRM a, prezidan Pati Politik Revolisyonè Modèn nan, José Ignacio Paliza, kòmkwa li pa sipòte nan kandidati li e ke apre li fin pran pòs li, li sipòte l. Li te di ke Paliza te pi kritik nan jesyon li ke sa nou wè Abinader te ap fè l sibi. Menm jan an tou, li endike ke gouvènman an fèmen pòt li. Se poutèt sa plizyè douzèn travay pa t janm ka fini nan men m, tout bagay bloke. Li fè konnen pati a pa pran an konsiderasyon risk ekip li a te pran pou pran kontwòl Pati Revolucionario Moderno a, Pati Revolucionario Dominiken, pati PRD. Tande byen, li fè konnen ke pati a pa pran, m pran yon sans, fason m ka eksplike nou. Li fè konnen ke pati a pa pran an konsiderasyon risk ke yo menm yo te mete, yo te pran pou te kapab pran kontwòl tèt pati politik la, lè pati politik la te divize a, ki se Revolisyon Dominiken, ki se PRD. E li konnen si PRM, pati PRM nan, nan pouvwa a, se koz travay gason ak fanm nan tout peyi a. Menm jan an tou, li endike ke li te resevwa move tretman nan men prezidan Luis Abinader e ke yon egzanp sa a, se ke nan inogirasyon teleferiko a nan minisipalite sa a, yo te retire l nan plas li kote l te ye a, yo te imilye l. Malgre imilyasyon yo, mwen te rete fèm ak gwo lafwa, parye sou kenbe inite pati a. Majistra a pa presize nan ki pati li pral sèvi depi kounye a. Men anpil moun doute de pati Leonel Fernandez la paske li toujou li ouvri pòt li nan moman pou l resevwa tout moun nan moman an. Pandan pèp, yon lòt kote, pandan pèp ayisyen an pa ka chita ansanm pou rezoud kriz ensekirite a k ap ravaje Ayiti, yo refize yon fòs etranje ba yo kout men. Yè nan yon emisyon la a, mwen te di, mwen te fè ti pale enpòtans sa a, ak, non, e, se pa yè non, se te emisyon ke m te pale ladan l nan dat ki pase a, ki te samdi m te pale nan emisyon an. Fòs kenyèn nan, m te di fòs kenyèn nan, ki ofri tèt li nan angajman e misyon pou ede Ayiti rezoud pwoblèm ensekirite an, gen yon sitwayen ki te vrèman joure m anba pòs la. Byenke mwen pral eksplike nou kisa ki pase nan yon legliz nan kapital ayisyen an. E pandan sèvis adorasyon legliz la t ap fèt, ki vrèman parèt lèd. Anpil medya rasis dominiken gentan poste li pou fè pwopagandism, men mwen menm jan m toujou di l, mwen pap poste vye imaj ki sal de Ayiti, se sa k fè m pa vle ba nou nouvèl sou Ayiti, se sou migrasyon mwen baze, m ap di nou sa sou migrasyon se pou la pou la República Dominicana, men sa ki lèd pou ap denigre peyi a, m pa pral fè l menm jan avèk anpil moun ap fè l. Mwen te di sa deja, mwen anpil Ayisyen bat, anpil moun bat bravo pou mwen, anpil. Fanatik ebyen map kenbe ligne sa paske yo renmenl yo pa dakò pou mal pibliye vye imaj vye sak pa bon m pap fèl se nan sa ki bon pou nou ankourajem lè nou lè lè nou fon kòmantè la kòmantè a li nenpòt jan ye li pa deranje menm si n ta jourem menm pòt sal ta di li pa deranjem paske si m wè yon bagay m pa fè byen nou edem pou m kapab pote korijel paske li pa fè nou byen men jouman pa bon paske m pè jouman ayisyen renmen di mo ki sal. Paske se lè imaj lèd yo, yo pa bon. Ok, mwen pa deside mwen menm pou m poste sa ki lèd de Ayiti. Men mwen pral rakonte nou sa ki pase a. Petèt ka gen kèk lòt medya ki ban nou, ka genyen tou kèk lòt medya ki, kèk lòt medya ki ba nou li enfòmasyon an deja. Men li ka diferan tou ak jan mwen trete enfòmasyon yo pou m eksplike nou, pou m eksplike nou li. Paske mwen vle ke nou tout konprann bagay la byen san m pa ni mete ni retire ladan l. Men m ap ba nou nouvèl la jan mwen jwenn enfòmasyon yo e se enfo yo ki verifye. Nou mèt fè m konfyans, fè Bondye konfyans, fè tèt nou konfyans, mwen p ap voye moute ni ban nou manti. Se poutèt sa, mwen mete m nan sans ki pwòp pou m travay avèk nou. Se avè nou m ap travay. Si nou peye m, m ap pran l. Men se avè nou m ap travay. Si nou deside peye m, soti lajan nou ban mwen, m ap pran l. Men si se joure nou deside joure m, m pa gen pwoblèm tou. Si se felisitasyon yo, m pa gen pwoblèm tou paske se fason sa n deside peye m. Nan dat dimanch ki te 8 oktòb 2023 a, yon gwoup mesye, gen imaj m pa ka poste paske m di nou m p ap poste yo deja. Nan dimanch ki te 8 oktòb 2023 a, yon gwoup mesye ame te antre nan yon legliz nan Pòtoprens dimanch sa a, e pandan yon sèvis relijye, yon atak ki te lakoz lanmò youn nan atakan yo ak yon polisye ak kidnaping. Lè m pale nou de atakan, m vle pale nou de sekirite. Ak kidnaping, yo kidnape yon moun anndan legliz la. Selon enfòmasyon n gen yo, se pa yon sèl moun yo kidnape. Daprè rapò, objektif atak la, se te pastè legliz la ki rele Julio Volcy a, yo te bezwen. Se te li menm yo te bezwen kidnape, chèf legliz ki rele Randevou Kris, legliz la rele Randevou Kris, ki sitiye nan Dèlma 75 nan mòn, yo nan kapital la, nan yon espas nan kapital la, men manm sekirite relijye yo reyalize ak tan yo te gitan retire pastè a nan espas lokal la. Malgre tantativ pou kidnape pastè a te echwe, yo te pran youn nan gad yo, a vle di moun ki te sekirite pastè a, ki t ap pwoteje pastè Volcy, san yo pa devwale plis detay. Bandi yo anvayi legliz la, pastè a te ekri sou paj Facebook li kòm yon apèl pou èd pou èd envazyon pou èd avan envazyon mesye ame yo, ki te mete ansyen inifòm youn nan inite polis nasyonal yo, ki te itilize taktik lapolis pou yo kase oubyen nan legliz la, rantre nan legliz la, frekante pa moun klas mwayèn. N ap sezi tande wi. Humm. Yo idantifye polisye ki asasinen yon polisye tou ki te asasinen ki rele Marc Elie Azael pandan l te nan machin li epi l t ap parèt nèg yo wè l yo tou asasinen polisye a ki te yon ajan 3 nan 22 zyèm pwomosyon polis Policière Nationale de Haïti daprè enfòmasyon prensipal sendika polis la te bay. Viktim nan ki te asasinen nan katal nan espas la kote a nan Dèlma 73, se te yon manm nan entèvansyon ak ak antretyen nan kò lòd yo rele CIMO a e pou konin bon nan lang franse se sa konsènan konsènan atak ki fèt la li tonbe mouri tou prè legliz la daprè rapò endike li te abiye. Se pa rapò avèk aksyon ki fèt la ki fè misye ta pran katouch li mouri. Men fòk m di nou, li genyen yon lòt moun anndan legliz la, ta gen youn nan moun ki ta nan bandi yo ki ta mouri. Men nan bandi sa yo ki ta mouri a, selon enfòmasyon yo, se ta yon moun ki ta moun legliz la menm li ta ye. Men ki sanble ki te fè pati gwoup bandi yo, ki te fè pati de oubyen konfyolo avèk avèk bandi ki t al anvayi legliz la oubyen kidnapè yo, ebyen li menm pa konnen ki sa k pase l, li tonbe. Moun yo abiye tankou fidèl anndan legliz la, nou pa konnen èske se ta yon fos enfòmasyon, n ap gen pou nou bay plis detay pou sou sa. E èske se fidèl legliz la oubyen kòman? Men moun yo te abiye vrèman e pou yo te kapab fè dezas sa a tankou fidèl legliz la, tankou moun ki pral legliz, yo te kostime, chemiz anndan pantalon, epi se te aksyon sila a ke yo ta pral fè pou yo te kapab gen kontwòl legliz la. Ebyen, jan de bagay sa a lè l pase ou kapab wè Ayiti nesesite vrèman yon fòs etranje ki kapab ede yo. Mwen pa pral di okipasyon, tout moun konnen kisa ki okipasyon. Men sepandan, Ayiti bezwen yon fòs etranje vrèman ki kapab ede yo pou konbat avèk gang sa a nan peyi a paske nou wè Ayisyen yo pa met tèt yo ansanm. Aktè yo pa dakò, men yo pa met tèt ansanm pou yo rezoud kriz la. Kote moun ap mouri, moun ap pase move moman, moun ap mal viv, moun pa ka ale Ayiti. Bagay la vrèman grav, Ayisyen ap pase yon move moman. Nan República Dominicana, jan m sot di nou deja, li genyen plis ke 60 mil Ayisyen ki ale Ayiti. Ant sa imigre, sa migrasyon depòte avèk sa yo rapatriye depòte avèk sa ki ale volontèman depi moman yo te fèmen fwontyè avèk Ayiti pou afè rivyè masak la avèk move tretman oubyen m kapab di move menas ke y ap sibi, y ap soufri anba men Dominiken, menm Policía Nacional Dominicana, Fuerzas Armadas lage nan maltrete Ayisyen epi vòlè ap maltrete Ayisyen, e vòlè sa w gen yo maltrete w epi yo menm repete vye mo ki kapab deranje moun yo plis toujou. Se tout sa yo ki pèmèt ke Ayisyen sila yo, yo te deside ale lakay yo, yo pa rete. Ebyen bagay la parèt yon jan vrèman konplikan. Ebyen menm moun yo bezwen pou travay nan República Dominicana yo pa ka jwenn moun ki pou travay nan sector agricultura, construcción, anpil negocios, kèk lòt biznis toujou yo pa ka jwenn moun ki pou travay ladan yo. Ebyen bagay yo pa bon. E menm dominiken ki pou travay se byen chè e non sèlman sa, vin gen anpil chomaj paske anpil dezas, anpil depans kòmanse fèt nan peyi a. Leonel Fernandez fè gwo aksyon. Nan yon lòt emisyon m ap gen pou m vini avèk sa de Leonel Fernandez pou nou pou m pale nou. Abel Martinez, kisa k pase? Tout moun di poukisa nou poste foto a nou pa di w. Ebyen Abel Martinez li mande Leonel Fernandez, li mande Abel Martinez mande avèk Abinader pou l prese ouvri fwontyè a rapid vit paske fwontyè a pa ka pran tan ankò. Jodi a menm menm fwontyè a dwe ouvri. Sa se pawòl Abel Martinez. Sitiyasyon an ki parèt yon lòt jan vrèman konplike pou menm prezidan dominiken an ki pa konn sa l vle fè, sa l ka fè pandan l vle ouvri fwontyè ke Ayisyen pa vle ouvri fwontyè a. Se pandan dezas nan migrasyon ki kontinye, yon sitiyasyon ki konplike tout bon lavi dè dizèn antreprenè avèk moun k ap tann dokiman nan imigrasyon ki pa ka rive jwenn dokiman yo. Jiskaprezan, yo rete la, y ap swiv, y ap kontwole kisa k kapab genyen, kisa k ap vini, kisa k kapab fèt. Pral genyen, m ap vin avèk plis enfòmasyon nan yon lòt emisyon demen si Dye vle, rete branche sou Abel Martinez epi avèk Leonel Fernandez ki deja fè konnen li menm li se pwochen kandida oubyen li se pwochen prezidan dominiken nan ane 2024 yo, jan anpil moun ap tann li deja. Nou pa konnen èske se pou alye ke li genyen k avèk li yo. Epi pastè Gregory Toussaint, jan m te di nou deja, ki pase move, ki manke mouri pandan l te nan avyon, men nou p ap ka poste videyo a pou ou paske n ap evite. Men sepandan, n ap gen pou nan pwochen videyo, n ap montre w tou, nan pwochèn videyo, n ap montre w e kote pòt bay avyon, tou sa. Men n ap fè yo avèk anpil rezèv. Se dezi m pou m kapab toujou enfòme nou. Pou kòmantè yo, mwen li anpil kòmantè, men m pa jwenn chans pou m ta kapab repete non moun yo ni salye yo. Men mwen salye nou tout nèt, m konprann nou ap eseye konprann mwen tou. Yo vrèman anpil, men se enpòtan nou mèt kontinye fè kòmantè yo, sa ede m konprann plis sa k fè nou plezi a sa k pa fè nou plezi. Mèsi pou moun ki te di m kòman yo di sa, tadyota nan lang kreyòl se militon. Mèsi anpil, m tou kenbe l, mwen kenbe l, gen kèk bagay ke m pa twò fin konnen yo, mèsi, n ap raple m de yo. Ebyen, mwen jwenn anpil moun ki pale de ti kanè yo, mwen pale nou de sa, wi nou ka renouvle kanè yo san paspò, men fò nou gen paspò pou n al chèche yo. E byen ke fò gen bon moun, bon avoka ki ka ede w nan moman an pou sa, pou renouvle kanè yo, paske yo bloke yo nan sistèm nan, l ap difisil. Pou moun ki gen kanè ki rete depoze ki pa jwenn yo, se boustè pou nou ba yo. E fò nou pa twò chofe dèyè l tou apre n fè l paske yo bloke yo nan sistèm nan, fò n pran se pwosesis jiridik yo ye, nou kapab toujou regle yo. Pa bliye ke nimewo telefòn ke m ba nou an se yon nimewo miltisèvis, se pa nimewo pa m li ye, pa mande pou mwen lè nou al ekri ladan l, fò n tande enfòmasyon yo byen avan nou pale. Pa bliye, kè a ke m bay la se di m di m resevwa mesaj la, gen pastè, nou pastè wi, pastè Junior konsa, anpil moun, m wè kòmantè tout moun, m renmen yo, m apresye nou, e nou ankouraje m e m ap ankouraje pote plis emisyon pou nou. Mèsi tout moun, rete branche, pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram. Envite yon lòt moun pou rejwenn nou, abòne ak platfòm nan, konsa nou kapab avanse plis e n ap pote plis enfòmasyon pou ou. Se toujou DGM Migration Info Créole. Ret tann nou touswit nan yon lòt emisyon. Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv nou enpe patou, la República Dominicana, Ayiti, Brezil, Chili, Etazini, Meksik, Itali, Bahamas, etc. Mwen deja swete nou byenvini sou platfòm DGM Migration Info Créole. Ou menm ki fèk branche koulye a, n ap mande w pou pwofite pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM Migration Info Créole. Konsa yo kapab toujou rete enfòme. Pou ou menm ki bezwen yon nimewo telefòn ki kapab ede w, tankou ou menm ki nan plan regularisasyon nan, ki pa konnen èske ti kanè w la li deja li bloke oubyen li elimine. Si l elimine ou pap ka jwenn li, men si l bloke, ou kapab toujou jwenn ti kanè a, gen lòt mwayen pou w kapab jwenn li, pou w debloke l. Ou bezwen swiv yon pwosesis jidisyè, jiridik ki kapab pèmèt ou jwenn kanè a. Ou kapab toujou ekri miltisèvis la, miltisèvis la nan nimewo sa ke nou pral ba ou la, men pa rele yo nan nimewo a, ni pa voye mesaj vokal, pa voye odyo. Ou kapab voye mesaj vokal oubyen ekri, men pa ni rele yo, ni voye odyo, ni voye videyo ba yo, ni pa al mande yo pou mwen, paske se pa nimewo m, mwen pa bay nimewo pa m. Al fè sa koulye la menm, epi y ap kapab ede w si w bezwen renouvle ti kanè a, oubyen renouvle rezidans ou, oubyen w ta bezwen renouvle, oubyen si kanè w la ta gen pwoblèm, menm si w ta gen paspò. Pa bliye, pou moun ki gen ti kanè yo, menm si n tande yo ta bloke, men nan kèk kondisyon ki te reyini deja yo, si w ranpli avèk pwosesis yo, w kapab toujou fè l. Menm si w pa gen paspò, ou kapab pwofite renouvle ti kanè a epi fè pwosesis ki pou kapab rejwenn li. Paske menm si w ta mete viza, gade koulye a, moun ki gen viza yo gen pwoblèm, yo vin nan ilegalite paske yo pa ka tcheke. Men moun ti kanè yo, yo pa nan kouri monte, kouri desann depi yo te renouvle deja. Pou ou menm ki gen rezidans, anpil moun ki pa gen rezidans enterese avè rezidans. Ou menm poukisa w gen rezidans ou pa renouvle l? Poukisa w gen ti kanè a ou pa renouvle l? Poukisa si l poko soti, ba l boustè pou l soti pou w kapab jwenn li? Apre sa, pou migrasyon Dominicana pa kontinye mete men sou ou. Gen anpil moun k al Ayiti volontèman, menm si w wè yo ale se pa migrasyon ki depòte yo. Gen anpil tou ki bay migrasyon tèt yo, yo sere dokiman yo paske yo pa t gen lajan pou ale ann Ayiti. Men moun sa yo gen ladan yo ki legal. Si w legal, ou gen ti kanè a l pa ekspire, yo p ap depòte w. Men ou menm ki genyen l, ki potko renouvle l, al renouvle l koulye a menm. Ou kapab toujou tcheke miltisèvis la nan nimewo sa ke m ap ba w a ki se 809 981 5108. 809 981 51 08. 809 981 51 08. Ekri yo nan nimewo sa a koulye a. Ou kapab ekri miltisèvis la nan nimewo sa ke m ban nou la, yo kapab ede n ban nou sèvis ke nou merite, men se pa sèvis gratuit li ye. Konsa pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la, ki te deja renouvle, ki pa ka jwenn li, avan n al bay boustè, nou kapab toujou, oubyen l ta bloke, nou kapab toujou chèche yon konsiltan, yon avoka ki kapab, yon avoka migrasyon, oubyen nou kapab kontakte yo menm tou nan miltisèvis la, y ap ede nou, men tou sa yo se bagay peyan ke yo ye. Avan nou di n ap kouri al mete viza. Avan n kontinye, pou kèk moun k ap di y ap tann salitasyon yo, nou pa wè yo. Se Google ki chanje bagay yo, epi n ap wè gen de fwa ke m vini avèk emisyon an sou lòt fòm pou nou, pou n kapab jwenn plis emisyon, kapab ede nou pi byen, rete pi enfòme de tanzantan. Paske nou konnen, isi a nou la sèlman sou migrasyon. Pa bliye, nou kreye chanèl YouTube sa a pou n kapab pale avè w. Mwen se yon ajan migrasyon. Mwen pa ayisyen, jan m toujou di l, men m gen, mwen pale kreyòl mwen byen e m gen fanmi grann mwen, grann mwen gen fanmi l ayisyen, li te konn toujou di sa. Ok, mwen wè jan ayisyen ap maltrete ayisyen, ap poste vye videyo sou TikTok, sou tout platfòm, pou fè kwè ke se ayisyen ke y ap pase mizè, se yon bagay ki fèk pase poutan e pa vre. Se sa k fè m te vini avèk chanèl YouTube sa a pou nou, pou m ka enfòme nou sa ki bon, ka ede nou pou nou konnen kisa nou dwe fè pou nou kapab rete legal. Ebyen, toujou sonje pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou plis moun ka rete enfòme. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv e ki deja pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a, ki se toujou DGM Migration Info Créole, ki abòne, ki ban nou yon like. N ap salye kèk fanatik enkondisyonèl emisyon sa a ki pa janm pa la, tankou Bichan Deris, Pastòl Marcellus Heriveaux, Blondy Ogando, li gen yon moun tankou Ifodi Pierre, Zacharie Erilus, Joël Toussaint, Rosna Gaston, Rose Marie Martin, Rosnel Joseph avèk tout madam Rosnel Joseph ki pa janm p ap swiv nou. E pou n site sa yo sèlman, lòt moun yo pa fè jalouzi. Menm si nou wè m pa li kòmantè yo, se paske tan an pa pèmèt pou n ta kapab fin li tout kòmantè yo, men nou fè fason, nou vrèman okipe, men nou fè fason pou n pote emisyon an pou ou kanmenm, pou w kapab rete konekte, pou konnen kòman sa ye, kisa k ap pase. E pou kèk lòt moun tou, pou kèk lòt moun ki genyen ti kanè plan regularizasyon nan twazyèm estati a ki poko janm renouvle l, nou gen chans pèdi ti kanè sa yo si nou pa renouvle l koulye a. Paske yo deja bloke nan sistèm nan vrèman, men yo poko elimine. Moun ki gen twazyèm estati a, kouri fè tout sa k posib al renouvle l, menm si w te gen paspò, menm si w pa gen paspò, ou kapab al tcheke miltisèvis la ke m te ban nou nimewo a, li kapab renouvle l pou nou. Se pa gratis, se lajan, se lajan wi. Epi sispann mezanmi fè vye kòmantè anba videyo yo silvouplè. E fò nou ka konnen vwa m avèk sa ki pa vwa m. E mwen wè m te poste yon videyo, mwen wè anpil moun k ap fè kòmantè, k ap pale, se kòmsi ke se avè m e se te moun nan. Pa bliye m di nou, lè nou wè, si nou pa ka pale avèk moun nan, poutan se pa moun nan. Ok, men nou kapab toujou fè kòmantè yo. Nimewo telefòn ke m ba nou an, sispann al mande pou mwen sou li, se pa nimewo pa m li ye. Se yon miltisèvis li ye, m ba nou nimewo miltisèvis la, si nou bezwen sèvis yo. Men si n pa bezwen sèvis yo, pa ekri yo, pa ekri yo pou n al mande ni pou ni pou lòt moun, ap mande pou lòt moun ke m ta poste videyo pou yon lòt moun ke m ta pran sou yon kont TikTok. E kont TikTok la rele James Leipa, se yon moun, yon fanatik ki toujou poste videyo m, mwen menm tou, epi li fè yon live, mwen wè ki pale egzakteman de yon reyalite, l se yon pèsonaj imigrasyon tou, mwen chwazi poste l. M wè moun yo kòmanse ap pale, se kòmsi se avè l y ap pale. Epi tou nou pa ka pral ekri mande pou li ni pou mwen menm, e paske nou pa ka plede mande pou DGM, DGM, paske m pa bay nimewo m e m p ap bay nimewo m, m toujou di nou sa. Nimewo m ba nou an se nimewo yon miltisèvis li ye. Si nou bezwen sèvis miltisèvis la, n ap ekri nou yo pou n mande yo si yo vle renouvle kanè a pou nou, y ap renouvle pou nou. Men se pa sèvis gratis yo ye, yo peyan, se sèvis peyan yo ye, se si nou vle. Men nou ka tcheke lòt moun tou ki pou fè sa pou nou pito si nou ta vle. Men jiske m konnen mwen ki sa ki fyab mwen ban nou l. Dakò, mwen espere ke nou konprann, ou pa bezwen fè gwo klas pou konprann sa, e donk toujou bat pou tande avan pou kapab konprann. Se sa pou nou fè. Ebyen mèsi tout moun, m swete jwenn nou nan lòt emisyon parèy trè byento.